Bon, avanse mennen w al travay lòt bò a. M pa vin fè moun yo kouri la non. Ou kouri al kache. Wi, wi. Bon, jodi a mennen w ba bannann sa la. Alò, pou tankou bay kawo sa yo, nou pral pran yo pou nou plante yo. Bon, tankou ou menm, chak kou w vin nan travay, yon bout bwa nan men w. Di m non, ou p ap travay. Bout bwa sa, tonton. Bout bwa sa, tonton, m travay pi byen avè l, wi. Tonton, jodi a nou pa ka nan travay. Chak jou nou vini. Sa ye, kòman nou pa ka nan travay? Avan sa w vini, ou rale kabann ou kouche. Pou jodi a nou vini pou vin mete anba ti bagay sa pou nou plante kawo a pou di pa gen travay. Sa k fè sa? Jodi a e blag makann, blag jènjan nou vin bay tonton. Jodi a e te jènjan n ap pale. Ok, pandansetan a kenbe sa pou mwen toujou. Fò m travay tou. Tonton, èske w te konnen lè fanm anvi gason, kè l mache pi rapid ke sinyal moto? Bon, sa w konnen nan fanm? Sa m konn nan fanm, tonton? Tonton, e bagay tout bon m ap di w la wi. Bon, lè fanm sa anvi gason, tchèkè a te di te pouse po leza wi. Si w gen malè w tape l menm, li mache pi rapid ke yon Toyota wi tonton. Men tonton a kouri. Non, pwoblèm wi. Bagay sa mande wi. Men byen. Ou di m kòman l mache menm? Ah! Tonton, sinyal la li si pou m ba ou l, fòk ou peye m. M ap peye w, m ap peye w. W ap peye m tout bon? M ap peye w. W ap peye m tout bon, tonton? M pa nan travay non si m ba w sinyal la. Pa gen pwoblèm. Jounen an tou fini. Tonton, m ap ba w yon ti bri nan sinyal la. Ou wè lè fanm anvi gason, tonton. Men kòman li bay si devan, li bay sinyal la. Ou wè li fè konsa. E konsa l ap bay sinyal la, tonton. Ou wè lè bourik fin pran mal. Ou wè devan bourik la fè konsa. Tankou lè bourik fin pipi. L ap ranmase devan l, l ap fèmen. Sa vle di ke se konsa devan fanm ba l sinyal tou wi lè l anvi gason. Pa jèn jan m ap di w la wi tonton. Baba!